Good morning and bonjour, family. Byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore tout bagay. Jodi a se madi, jou restorasyon emosyonèl nou, epi atravè David nou pral dekouvri ke menm lè sikonstans yo lou, nou kapab jwenn fòs nan Seyè a. Amèn. Premye Samyèl 30, vèsè 6 fè n sonje ke David te nan yon sitiyasyon trè difisil, men David te jwenn fòs li nan Seyè Bondye nou an. Amèn. Seyè la. Lavi kapab fatigan emosyonèlman, pèt, desepsyon, reta, ebyen trayizon, espwa ki kraze, kesyon ki poko jwenn repons. Pafwa nou pote yon chay emosyonèl tèlman lou ke nou mande an silans, konbyen tan ankò mwen kapab kontinye? David te konn sa sa vle di. Lè li te rive Ziklag, li te jwenn devastasyon, vil la te boule, fanmi yo te pran, ebyen, yo te kenbe yo nan kaptivite, moun ki te bò kote li yo t ap kriye, men moun ki te pre li yo tou, ebyen, te vire kont li. David te antoure avèk pèt, desepsyon, avèk ensètitid. Men Bib la di nou, David te jwenn fòs nan Seyè Bondye l la. Amèn. David pa t inyore doulè a. Li pa t fè kòmsi tout bagay te byen. Li te vire bò kote Bondye nan mitan doulè a. Se sa David anseye nou sou fòs emosyonèl. Fòs pa vle di, ebyen, fè kòmsi tout bagay anfòm. Fòs vle di vire bò kot Bondye lè tout bagay pa anfòm. Pafwa lafwa se lòt lapriyè, se lòt pa, yon lòt jou, yon lòt desizyon pou fè Bondye konfyans. Sa fè m sonje chan ki di, Un jour à la fois, doux Jésus. Un jour à la fois. Ban m fòs pou un jour à la fois. Amèn. Sikonstans ou yo ka pa chanje tousuit, men sous fòs ou pa janm chanje, paske Bondye se sous la. Amèn. Kidonk, poze tèt ou kesyon sa a. Nan ki zòn emosyon w, panse w, oswa kè w ou bezwen fòs Bondye plis jodi a? Pote zòn sa a devan Seyè a. Amèn. Jwenn fòs ou nan Bondye nou an. Kounye a, ann nou priye. Jewova Chalòm nou an, Seyè lapè nou an avèk rekonfò, nou onore w jodi a. Pawòl ou deklare nan Sòm 28, vèsè 7, Seyè a se fòs mwen ak pwoteksyon mwen. Kè mwen mete konfyans li nan li. Amèn. Epi li ede mwen. Nou fè lwanj ou paske w toujou prè, ou toujou la. Nan sezon difisil yo, ou fidèl. Nan moman douloure yo, ou toujou prezan. Lè emosyon nou yo vle trangle nou, ou toujou la, Seyè. Lanmou w pa janm echwe. Papa fidèl nou, aprann nou fè w konfyans ak emosyon nou yo, epi pote chay nou yo devan w olye nou eseye pote yo poukont nou. Jodi a, nou depoze devan w, ebyen, dekourajman nou yo, desepsyon, lapenn, lapè, fatig emosyonèl, dezespwa, ak enkyetid. Ede n repoze nan fidelite w epi jwenn fòs ou nan prezans ou. Papa, nou leve chak oditè k ap tande nou e natirèlman, ebyen, k ap priye avè n tou, Seyè, kote gen lapenn, pote rekonfò nan lavi yo, kote gen lapè, ebyen, pote lapè, amèn, kote gen dekourajman, retabli espwa yo, kote gen fatig emosyonèl, renouvle fòs yo, touche moun k ap pote desepsyon an silans yo, sa yo ki sèl, sa k ap batay ak solitid, enkyetid. Nou gen anpil jèn moun nou yo ki ta renmen. marye, Seyè, o, kòman yo santi yo sèl, men konble yo, fè yo sonje ou toujou la, Papa. Oswa genyen ki gen doulè ki parèt envizib, oubyen k ap kache doulè yo anba kèk move souri. Seyè, se pou pote gerizon ak fòs nan fanmi yo tou, Papa. Tanpri, Seyè, o, fanmi ayisyèn yo, anpil fanmi gen ki gentan separe, yo depòte un peu, lòt rete, madanm rete, mesye rete, Seyè, anpil doulè, anpil doulè emosyonèl nan legliz nou yo, lekòl nou yo, enstitisyon, gen timoun yo, yo vyole, Seyè, Papa, tanpri, tanpri, o, nou mande w, tanpri, pote gerizon, se gerizon k non, bay sajès, konpasyon, Seyè, ak andirans pou moun k ap konseye yo, moun k ap pran swen lòt moun, moun k ap dirije epi soutni e lòt moun, Seyè. Nou leve Ayiti devan w, Papa, ak tout lòt nasyon yo, pote rekonfò kote gen lapèn, gerizon kote gen doulè, o, kouraj kote gen lapè ak espwa kote dekourajman pran rasin. E pou jenerasyon k ap vini yo, leve timoun a jèn ki aprann pote, ebyen, emosyon yo devan w, Seyè, pou yo ka jwenn fòs yo, paske ou se wòch nou, ou se rasin fòs nou, Papa. Amèn. Soti, ebyen, Papa, soti nan kay nou yo, rive nan kominote n yo, nasyon n yo. O Seyè, nou mande w pou lapè w ak gerizon w. O, nan tout zòn sa yo, Papa. Paske w konn adrès chak moun. Papa ki gen anpil mizèrikòd la, padone n pou fwa n kite dekourajman, ebyen soti pou vale nou. Padone n pou fwa, Seyè, nou pa t kenbe zye nou fikse sou Jezi Kris. Padone nou, Seyè, o, pou fwa nou pa t envite w, Seyè, ebyen, nan doulè nou yo, nou soti pou n pote yo pou kont nou. Jodi a, n lage lapenn, laperèz, o, fatig emosyonèl, enkyetid, dezespwa, ak tout chay, Seyè, nan men w, Papa. Rekonfòte kè nou, kalme lespri nou, renouvle espwa nou, ebyen, restore fòs nou, Seyè. El Roi, Bondye ki wè n nan, menm jan avèk Agar, Seyè. O, nou fè w konfyans pou ranfòse kè nou. Pawòl ou deklare nan Sòm 34:18, Seyè a tou pre moun ki gen kè brize yo. Mèsi, Seyè, pou pawòl ou, pou pwomès ou, Papa. O, se poutèt sa, jodi a, nou deklare, ebyen, dans le nom précieux de Jésus-Christ, o, fòs Bondye ap soutni nou. Amèn. Espwa l ap grandi plis nan nou. Lapè l ap retounen ankò plis. Lajwa Seyè a ap restore nan nou menm. E Bondye ap ranfòse kè nou. Nou priye w konsa, non paske nou gen merit, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn. E leson pou jodi a, fòs ou, ebyen, se nan Bondye li ye. Toujou sonje sa. Toujou sonje sa. Menm lè bagay yo pa anfòm, men fòs Bondye rete menm. Donk ou toujou gen fòs nan non Seyè a. Amèn. Sonje David, li te fè fas avèk pèt, li te fè fas a desepsyon, li te fè fas avèk ensètitid, men li te toujou jwenn fòs li nan Seyè a ki pa janm chanje. Amèn. Seyè a pa janm chanje, donk fòs li rete imyab, ki p ap janm chanje tou. Amèn. Lè emosyon yo vin lou, pa atann tout bagay chanje avan w pwoche bò kot Seyè a. Pran fòs ou nan Seyè a. Rete pre Seyè a. Amèn. Vire bò kote l. Fè l konfyans ankò. Jwenn fòs ou nan Seyè a. Anvan n fini, sonje e ke Bondye ki ranfòse kè nou an, se menm li menm ki sove nou. Amèn. E nan Jan 14:6, Jezi Kris di, li se chemen, amèn, se li menm ki verite e se li menm ki lavi. Donk se sèl fason sa w ap gen aksè avèk le Pè, se pou resevwa Kris, ebyen, pa lafwa. Si toutfwa w vle fè sa, ebyen, Women 10, vèsè 9 anseye nou, fò w konfese, ebyen, Jezi Kris kòm Seyè, epi kwè nan kè w ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, ou va sove. Si w pare pou fè sa jodi a, priye apre m, priyè senp sa a, epi w ap ofisyèl, ebyen, nan wout pou relasyon, gade non, e kòmanse sere avèk Bondye, avèk Trinite. Amèn. Seyè Jezi, mwen kwè w te mouri pou peche mwen e pou w te leve sòti vivan ankò. Padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou pandan tout lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi paske w sove m. Nan non Jezi Kris, amèn. Zanmi m, si w priye priyè sa a tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Vwayaj ou avèk Jezi Kris fenk kòmanse e lavi etènèl ou se garanti. Amèn. E fanmi m, toujou sonje pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun, kite Bondye sèvi avèk li e byen pou ogmante lafwa yo, pou ankouraje yo. Amèn. Ankouraje lòt moun tou abòne nan chanèl la, kote yo va gen aksè ebyen a resous yo, lapriyè epi ankourajman, e konsa nou va kontinyèlman grandi, beni pou la glwa de Dye e pou lajwa nou tou. Amèn. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Rete beni. Sonje nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay lan. N ap kontinye avanse de gras, rive nan pli gran glwa Seyè a. Rete ankouraje, rete retabli. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.